te refize kouche avèk li. M p ap ban nou manti, se avèk anpil amertume, se avèk anpil kè sere, se avèk gwo vant pase, vant fè mal, mwen t ap li yon nouvèl konsa. Malgre m wè se Metronòm ki bay enfòmasyon an, malgre mwen ale sou diferant platfòm Metronòm yo, mwen wè enfòmasyon an li otantik, malgre sa m ap konvenk tèt mwen pou m di sa m ap li a, èske se pa reve m ap reve? Èske se yon bagay tout bon? Men kòm jounalis ki toujou ap chache laverite, m te oblije itilize tout sa m genyen kòm arsenal pou mwen limen pwojektè m sou Ba Latibonit, patikilyèman Ti Rivyè Latibonit, Guerrier Dieuseul. Mwen pale avèk moun pou m pale o nivo de la sosyete sivil. Mwen pale avèk des habitants au niveau de Petite Rivière de l'Artibonite. Mwen pale avèk des confrères journalistes au niveau du Bas Artibonite Guerrier Dieuseul pou m al chache konnen kisa bagay la ye oubyen kisa bagay la te ye. Guerrier Dieuseul, mwen envite w, mwen envite Gregory Lubin, mwen envite Jimmy Cléthéagène, mwen envite chak grenn moun k ap tande radyo a maten an, chak grenn moun k ap gade nou sou entènèt la maten an, prete nou yon ti atansyon anplis. Nou toujou fè sa tou lè maten, men maten an, mwen vle mande nou sa, anplis de volonte nou. Genyen yon lokalite yo rele Lanbè, ki tou kole avèk Savyen nan Ba Latibonit Guerrier Dieuseul. Jedi ki te 30 novanm 2023 Guerrier Dieuseul, gen yon demwazèl ki rele Micheline Dor. Demwazèl la genyen 22 zan, Gregory Lubin, Jimmy Cléthéagène. Gon boutik ki nan zòn nan, se mesye gang yo ki fè boutik yo ankò Guerrier Dieuseul, ak bagay yo vòlè pou yo vann anndan. Demwazèl la al achte on salami e enfòmasyon ki vin jwenn mwen fè m kwè ke demwazèl la te al achte 15 goud salami. Epi bò boutik la, te gen chèf gang nan ki akonpanye de sòlda l ki t ap bay lodyans avèk gwo zam fann fwa nan men yo, san konte zam manch kout ki sou kote yo. Gregory Lubin. Sètensi ke pandan demwazèl la ap achte Guerrier Dieuseul, epi chèf gang nan Luckson Elan, selon sa yo rapòte m, rele l avèk awogans du genre, Hey, tande non! M bezwen w wi aswè a, fò w pase kote m wi. Demwazèl la gade misye avèk on lè repiyans, si m ka di l konsa. Avèk deden. Demwazèl la poko reyaji. Misye pèsiste, l di, w pa tande? M bezwen w, fòk nou fè bagay aswè a. Alò mwen di fè bagay, men selon sa k vin jwenn mwen, se pa fè bagay li di, se gwo mo a. Donk kòm gen de timoun k ap tande radyo a, donk pa respè pou yo, m pa repete sa l di a. Men omwen moun ki granmoun yo konprann. Epi demwazèl la reponn misye pou l di misye, sa w te fè m lòt jou a, ou p ap ka fè m ni jodi a. E se paske se yon chèf gang ou ye, se paske ou te gen zam nan men w ki fè w te fè m sa w wè w te fè m nan. C'est à ce moment Guerrier Dieuseul, nan fouye zo nan kalalou, m al konprann ke misye kouche demwazèl la deja de fòs. Misye te vyole demwazèl la Guerrier Dieuseul, misye te bat tifi a pou l te kouche l. Ebyen pou dezyèm fwa sa, demwazèl la di misye, sa k te pase nan vèy la p ap pase nan antèman. E se paske se yon chèf gang ou ye. E se paske se bat ou te bat mwen, se vyole ou te vyole m ki fè sa te fèt. Misye santi l vekse devan tout sòlda l yo pou tifi a oze pale avè l konsa Guerrier Dieuseul. Sa w tande a misye leve Guerrier, li rale zam ni l mete sou bouch bòbòt tifi a, li ba li 2 bal ki soti pa dèyè. C'est triste. Enfòmasyon ki rive jwenn mwen, ti dam nan tonbe sur le champ l bite, men l pa mouri. Li bay anpil san, l ap jigote atè a, l ap tòde. Genyen nan mesye yo ki te avèk chèf gang nan ki ap eseye konvenk misye pou yo mennen tifi a lopital piske se timoun zòn nan. Alò enfòmasyon ke n ka fè konfyans Guerrier, ti dam nan gen yon frè l ki nan gang nan, ti dam nan gen yon neve l ki nan gang nan. Donk mesye sa yo eseye pale avèk chèf gang nan. Sa vle di yo te sou plas, yo te prezan. Wi. Pou wè si yo kapab leve ti dam nan pou yo mennen lopital. Men w konnen se chèf la k fè yon bagay, tout moun prèske soumi. Nan konvenk li, misye vin aksepte apre yon bon bout tan pou yo mennen ti dam nan lopital. Yo mennen ti dam nan nan lopital ki rele Charles Colimon nan Ti Rivyè Latibonit. Malerezman, Guerrier Dieuseul, ti dam nan bay anpil san, li pa rive sove e li mouri Guerrier. Li nan mòg. Li jigote, l ap asiste a lanmò l avèk kouraj. Epi misye menm, se kòmsi de rien n'était, kriminèl la ap gade jiskaske l deside. E n ap raple moun yo, an giz de rapèl, sa pase jedi aprèmidi, li te anviwon katrè de laprèmidi, Guerrier Dieuseul. Sa k rive nan ba Latibonit lan, li montre nan ki nivo Mesye ki gen zam nan men yo kriyèl Guerrier Dieuseul. Li montre nan ki nivo mesye ki gen zam nan men yo nan Latibonit lan yo kriminèl Guerrier Dieuseul. Sa se petèt yon ka ki medyatize. Se petèt yon ka ke mwen menm kòm jounalis, ke laprès gen posibilite pou pale de li. Men gon pakèt lòt aksyon malonèt, gon pakèt lòt vye zak mesye yo komèt anba, ni mwen menm ni ou pa konnen. Gen de sitwayen ki de lòt kote nan peyi a oubyen ki aletranje ki pa okouran sa k ap pase anba Latibonit lan, Guerrier Dieuseul. Wi, e l petèt pa diferan depi lòt baz yo tou. Genyen yon lòt reyalite nan ba Latibonit lan, Guerrier Dieuseul. Gen moun ki viktim de gang sa yo, gen moun ki pa vle soumèt ak dezi ak kapris gang sa yo, ki kouri kite zòn nan, ki chape poul yo Guerrier Dieuseul, ki bay zòn nan blanch pou nèg yo renye. Men, gen lòt moun ki deside rete anba Guerrier Dieuseul ki kowabite avèk mesye gang yo. Sètadi yo viv la avèk yo. Men, nan kategori moun sa yo Guerrier, apati de enfòmasyon, apati de done ki rive jwenn mwen, mwen rive idantifye 2 gwoup. Gon premye gwoup ki di yo relativman pa gen chwa, m ap genyen pou m retounen sou sa un peu plus tard, e ki deside yo viv la paske yo pa gen kote pou yo ale, selon sa yo di. Men gon lòt gwoup tou Guerrier Dieuseul, se ladan l ou jwenn de manman, de papa ki visye e ki aksepte rete la a, ap viv avèk timoun yo. Kisa m di? Poukisa m di visye? Se de moun le fèt ke lè gang yo rantre nan zòn nan yo vini avèk manje, yo vini avèk tout kalite pwodui, yo detounen lè yo ale sou wout nasyonal la Guerrier Dieuseul, yo bay moun yo, etsetera, Yo fè kado, yo distribye. E Guerrier, gen anpil nan fanmi sa yo ki rete, ti gason yo, Guerrier, osi jèn ke yo ye, yo tou fouye yo nan gang tou. E ti medam yo, depi yo bèl timoun, kèlkeswa laj yo, sòlda, chèf yo, tou pran yo kòm fanm, Guerrier Dieuseul. E m pral di yon bagay la maten an, se pa sansasyon m ap fè. E si nou ale anba, nou pale avèk de zòganizasyon.